Verite avèk Alisha. Jodi a mwen pote yon challenge pou nou ki baze sou aksyon oubyen verite. Kijan challenge sa fonksyone? Challenge sa fonksyone kote ke moun nan ap gen pou l chwazi pou l fè yon aksyon oubyen bay verite sou seri de kesyon ke m ap gen pou m poze l sou vi prive pa l. E an ka ou moun nan ta refize fè aksyon ke mwen di l fè a, oubyen bay verite sou sa m di l lan, sou kesyon m poze l lan, l ap genyen pou l bwè kiyè piman sa. Ou wè piman sa, se piti l piti, men l pa pitimi. Donk, se koupe fyèl. Donk, pou m reyalize challenge sa, mwen pote yon atis pou nou, ki se, ban m kite l prezante l. Bonswa tout moun, tout fanatik Alisha yo, jodi a pral gon lòt koulè nan kanal la. E m se Robert Duclair, se nou se kòlèg, ok. Ok, n ap kòmanse avèk challenge lan. Li bliye pou l di nou ke li se yon chanteur. Ebyen, chanteur lan pral chante yon ti mizik pou nou anvan challenge lan kòmanse. Vin fè yon ti danse epi aprè pou al griyen dan ou. Toutan ou nan kwizin, w ap pale m de kòdon ble. Ou di ou se estasi, mwen te mande w si se yon vrè. Toutan ou nan kwizin, w ap pale m de kòdon ble. Ou di m ou se estasi, mwen te mande w si se yon vrè. Konjugezon tout bon, je vais, je vais. Titas, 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 il soukou, il soukou. Nou ka ba, nou ka ba on. E vougole, vougole. Il krich, e lwa manze tout moun, je vais, je vais. Titas, titas, il soukou, il soukou. Nou ka ba on, nou ka ba on. E vougole a menm, vougole. Il krich, rès la pou bal, rès la pou bal. Bal. Bon, si chanteur la pa kanpe mizik la, mezanmi, m fèk kare danse, m fèk kare chante, wi. Donk, m espere nou te danse. E kounya, an nou rantre nan challenge lan. N ap kòmanse, jan m te di nou l deja, kisa challenge lan ye? Se aksyon ou verite. L ap gen pou l chwazi ant de sa yo. Mwen menm m deja di w, m pa sou bwè piman non. M pa sou bwè piman. Li pa di l, m konn piman sa, m konn piman sa pike anpil. Piman sa tèlman pike, ou wè lè w fini, se dlo pou bwè. Men ni, men ni, men djaz la. M ta renmen pou m pa pase pa etap sa. Ok, m ta swete m pa pran menm yon ti kal, yon ti kal m pa ta swete pran. Pase piman sa. Ann ale, bon, w ap kòmanse ou vle kòmanse? M ap kòmanse? Bon, mèt ale, pa gen pwoblèm. M ap kòmanse, m ap kòmanse. Aksyon ou verite? Bon, ban mwen sa m ta pran. Aksyon ou verite? Verite. Ou tande? Verite. Verite. Ann kòmanse. Wè, yon bèl kesyon pou li, pou challenge an kòmanse rèd. Ok. M ap tande w. Verite. Verite. Ou kwè se verite? Verite. Ki dènye fwa w te fè sèks? A ki moun e ki kote? Ayayay, mezanmi, gad on kesyon. Oh, bon, se yon kesyon senp, se yon kesyon senp. Li senp, se sa m ta di, li senp. M fè sèks avèk mennaj mwen, Brezil. Sèlman sa. Wouyy! Men, wouyy! Se sa l ye, m fè sèks avèk mennaj mwen, se te Brezil li te. Li evite ti piman. Kounya la se pou mwen. Ay, m cho. M swete m pa bwè piman wi. M swete m pa bwè piman. Aksyon e verite. Aksyon. Aksyon. Ou chwazi aksyon. Aksyon m chwazi wi. Ou gen sètitid se aksyon ou chwazi? Aksyon m chwazi. Mezanmi! Li chwazi aksyon. Ok. Kesyon pa m pou ou. Ou gen yon pitit, pa vre? Ok. Ki rele Lucas, m kwè. Bon, nan, èske ou ka rakonte, èske ou ka fè kòmsi jès m pa konnen, èske ou ka ba nou yon ti pati nan soufrans ou te pran lè w t ap pouse Lucas la, lopital la? Fò w moutre byen kòman w te fè wi. Ey! Aksyon w mande m pou m fè la? Aksyon, egzakteman, aksyon an. Mezanmi, koze mande chèz, nou pa mande m pawòl. Lè m t ap akouche pitit mwen an, m te tèlman rele lopital sa, lopital la kraze, se avanyè la li fin konstwi. Ok, men kòman w te fè menm, kòman w te fè, kòman w te fè menm, kòman w te fè menm? Ey, m pale pòtigè, m pale kreyòl, m pale fransè. Men ou ka, ki mo ou te di konsa an pòtigè, an fransè? Gade, ou wè Jezi, m di Jezi nan tout lang. Jesus! Wi, m di Jezi vin ede m nan tout lang. Chak tan m ba yon lang, lòt moun ki nan sal yo vire gade m konsa. Ki dènye kri, ki dènye kri ou te genyen? Ki dènye kri? M di, Lè sa a, mari m nan t avè m, m di, cheri, cheri, rele doktè a, men tèt bebe a sòti. Men tèt bebe a sòti. M di, men tèt bebe a sòti. Bon. Ok, ou evite piman. M evite piman, m bay baka la jan l ye a. Ann ale. Ann kontinye. Aksyon ou verite? M te pran verite talè a. Ban m fè yon kout aksyon kounye a mwen. Ok! M panse m ap resevwa yon konpliman sa. Ann ale pou n wè. Verite. Paske pa gen sa m pa fè mwen menm. Ou konn sa deja. W ap kanpe devan kamera, aksyon ou verite, l di aksyon. W ap kanpe devan kamera, w ap desann pantalon pou montre ki koulè boksè k sou ou. Men kanal sa, ou ta di m anvan m vin la fò m te met boksè. M pa gen boksè sou mwen. Sa vle di lè w ap mache nan lari a mesye pa gen boksè. Ou pa mete. M p ap fè sa. Paske m pa gen boksè sou mwen. Ou ta di m pou vin a boksè. Oh. Hein, m pa gen boksè sou mwen. Hein, ban m wè si m menm gen slip menm. Ah, m pa menm gen, bon. Ta, kòmsi fò m bwè piman paske m pa fè sa? Si! Ayayay. Jan piman sa, jan piman sa pike a. Eh, ban m mete pou ou. Oh la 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 la. Ok, sa bon, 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 oh, mezanmi. Menm sant piman m pran fè m cho. Ay, ay, e pa jwèt non la. Chalè, chalè. Ay, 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 chalè, chalè. Ay, ay, ay. E sa k pi rèd la, pa gen dlo pou bwè. M pa mete dlo dèyè. Moun yo mechan isi, wi. Wouyy. Moun yo mechan isi. Kounya la. Mezanmi, m sot bon. Li pran piman kounya. M sot bon kiyè piman la. Koupab. Mezanmi. Ann ale non. M sonje ou te kou bon. Ou te Ayiti. Sa se ou te Ayiti. M konn sa ou te Ayiti. Wi, m te Ayiti. Ou te Ayiti, ou te konn fè ti jwèt. Ou wè sa m di w la? Dayè ke m se Ayisyèn natif nòmal. Ou te konn fè ti jwèt lè swa, tou sa, ti dans, se pa vre? Kase yon ti filè la mwen silvouplè. Devan kamera a. Ou konn sa k kase filè a? E byen kase l pou mwen silvouplè. Byen kase filè a mwen silvouplè. Kase filè a mwen. M ap bwè piman. Kisa, sa pa vle gen piman ladan l. Kase filè a la mwen. M prefere bwè ti piman. Non, non, non. E pa ou k ap sèvi tèt ou. Ah, talè ou te sèvi m wi. Yon ti kal, yon ti kal. N ap swiv. Ou gen sètitid ou p ap kase filè a? Non. E sa k pase a? Ou mèt ban m piman Obed. Kase filè a. Ou mèt ban m piman li bon oh! Men oh, ou te prèske plen men wi. Ah non, tout sa, tout sa. Ann ale, ann ale, ann ale. Ki tout sa? Mwen m te bwè plis ke sa wi. Ok. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. M pa konn doulè w mwen menm, m pa konn doulè w. M pa konn doulè w. Ede m bwè non. M pa konn doulè w, ki moun ki pral ede w bwè a la? Bon, sa fè mwen, lè m t ap bwè, ou pa t mande moun pou ede m bwè kounya. Ale, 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 ale. Ese wi! Kòman w santi w, kòman w santi w, kòman w santi w, kòman w santi w? Ahan! Sa ye? Ann ale, ann ale. Pa gen pwoblèm. Li pike anpil? Non, li pa pike. Bon, oh, bon m bwè l li pike. Li pa pike. Ou renmen piman ou menm? M renmen piman. M pa moun Latibonit non, e moun Latibonit ki renmen piman. Oh, nou sipoze mete dlo. Ah, kòman nou sipoze mete dlo a? Wouyy. Hein? W ap fin bwè piman mwen. Ok, Obed. Pou talè w sot fè m ba w kiyè piman. Aksyon ou verite? Oh, aksyon ou verite? Nan menm sant piman m nan la. Verite, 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 verite. Bon mwen la, bon mwen la. Pran san w, pran san w, pran san w. M te di w sa e bon bagay ki pral dous pou ou. Ou fè sèks a 3 deja? Fè sèks a 3. Mezanmi, gad yon kesyon mezanmi. Bon, poukisa chwazi Mwen mande l èske li fè sèks a 3. 3 moun. 3 moun deja? Shit. A 2. Non, non, ban mwen, ban mwen. Te sipoze gen dlo. Bon, m pa, bon, m pa fè l. Si m fè l, m pa sonje. Oh! Kòman si w fè l ou pa sonje? Si m fè l m pa sonje. Non, men, m reponn. Ou pa reponn mwen. Bon, m poko fè l, m poko fè l. M prè, wi. Sou chalè piman m nan, tankou w te di a. M pral ba w yon dènye kesyon la. Aksyon e verite? Verite. Verite. Èske sa konn rive w pandan w ap karese a mari w, w ap panse a èks mennaj ou? M pa di w fè, m pa di w fè zye pou mwen non. On kesyon m poze w, reponn mwen. Ou serye? Kòman si m serye a? Ou serye? Men se on kesyon m poze w, degaje w reponn mwen. Èske sa konn rive w, w ap karese a mari w, ou sonje èks mennaj ou? Bon, sa pou m reponn la? Sa pou m reponn la mezanmi? Ebyen, mwen t konn karese a mari w la? Hein? M ap reponn wi. Men, fò w reponn paske se verite w di. Non, sa poko rive. Bon, on non pran tout tan sa pou reponn. Oh, men se reponn m ap reponn. Non, non, non. Se reponn m ap reponn. Non, non, trè, trè, e ou menm talè a ki te di konsa, èske w fè sèks a 3? Ou te di, si w fè l ou pa konnen, si w fè l ou pa sonje. On non ki dire tout bagay sa. Non, dayè mwen pa renmen pale de ex. Bon, ok, ok. Bon, bon, ok, ok. Bon mete, W ap di m sa an koulis. Bon mete agiman sou li pou. W ap di m sa an koulis. M pa renmen pale de ex paske m toujou kwè ke si ex lan te bon, li t ap toujou la. Donk, ex c'est le passé, donk je continue. Men ou pa dwe pran tout tan sa pou reponn kesyon. Non, non, e non, e non, e non, toujou non. Bon, ok, kòm ou di non, se verite, se ou menm pou m kwè. Ok, pa gen pwoblèm. Aksyon ou verite Obed, ou pale la twòp. Ann ale pou verite. Ki jan de fi ke ou renmen? Ah, bon, sa son kesyon ki, bon, li fasil, li pa fasil. Bon, se ou k pral di èske l fasil, Ki jan de fi m renmen? Ki jan w pral defini l? Bon, m renmen fi ki trè respektyez. N ap tande. N a vin depoze CV. Si l pa remèt deja, m pa konnen non. M renmen fi ki pataje sonyo m yo, ki pataje lide m yo e ki la pou ede m avanse e pou m ede l avanse tou. E jan de moun sa m renmen. Nou tande? Si an ka ou, bon, nou ka toujou voye CV an, si li genyen, l ap di donk E vag la gentan gen moun deja, li gentan gen mèt. Bon, n a pale sa nan yon lòt bagay, si gen moun, pa gen moun, ok. N a pale sa yon lòt lè. Kounya la, se pou. Ou prè? Wi. Aksyon ou verite? Wi. Aksyon ou verite, Alisha? Aksyon. Aksyon. Bon, m panse kesyon sa byen trankil. Lè w fache, kòman ekspresyon vizaj ou ye? Oh! E fò w fè l wi. Fò w fè l wi. Non, sa e sedwi w ap sedwi moun. Non, m pa kwè konsa. Mezanmi, bon m pa fache pou kounye a, m pap ka montre nou lè m fache. Men lè m fache. Men ban sèlman bay yon ti bagay sèlman pou moun wè. Lè m fache m tankou yon lyon. On lyon? Men moutre, moutre nou, moutre nan kamera. M pa fache pou moman sa la, m pap ka montre w li vrèman vre. Menm si m ta eseye, li pap parèt. Ale, non, fè yon ti, yon ti, yon ti eseye sèlman. Men se ou di talè a li pa bon, bon sa pou m fè la? Non, a men, sedwi w t ap sedwi moun kounya avèk ti rega w, oh, Alisha. M pa fache kounya, si m te fache. Non, men eseye, eseye, a bon, w ap bwè piman wi. Mèsi, mèsi Alisha. Mèsi. M pa nan fim dyab la Alisha. M pa nan fim dyab la, mèsi. Sa vle di lè m fache m lèd? Oh, mwen menm ki di sa la, m pa nan fim dyab la. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, mezanmi, se te challenge sa m te pote pou nou. M espere ke nou renmen l. Pa bliye abòne sou chanèl la ou menm ki poko fè sa. Pataje l ansanm avèk fanmi w, zanmi w, kòmante. Di m ki jan de kesyon ou pa ta prè pou reponn sou vi prive pa w. E tag yon moun ou ta renmen poze yon kesyon ki dwòl e ou konnen ki pap ka reponn. Donk, n ap rewè nan yon pwochen videyo. A la pwochèn. Houhouhouhou! Moun yo mechan isi. Ok, ann fè yon ti kanpe Obed paske li li fon jan pati sa yap koupe l pou nou pase yon bagay nan figi nou. Pase plim an. Fòm gon twal. Bon m eseye pran twal. Ma di yo koupe bout sa. Bon ti mayo la. Men sa mayo timoun yo. Nou mèt siye l avè l. Mwen di m si mwen mete se Pa gen lalin ladan l? Non. Travay legal, wè se legal. Pase plim ou a kounya. Ou mèt annik just pase plim ou a. Paske mwen te gentan swe anpil. Paske anndan fè cho. Sa yo menm ki te pran kounya e mwen menm kou pa m kounya pa vre? Non, kou pa m paske mwen wè m pral poze w kesyon.